Bon, timoun, jodi a la, definitivman, nou pral konn poukisa kochon renmen labou konsa. Nou ta renmen konn poukisa? Ebyen, ann ale. Kochon se yon bèt patikilye. Valè tout bagay ki genyen, li menm se nan labou l alèz. Se la l santi l byen. Lè syantifik yo wè sa, sa pouse yo al fè rechèch pou yo konnen poukisa se labou ki fè kochon plezi, poukisa se labou li renmen. Ebyen, men kisa yo jwenn kòm rezilta. Kochon se youn nan bèt ki pa ka swe. Kochon tou se youn nan bèt ki pa ka kontwole tanperati kò l. Kochon, li trè vilnerab parapò avèk parazit. E se rezon sa yo ki fè kochon renmen labou. Kochon itilize labou premyèman pou li pwoteje po l kont solèy la e kont tout parazit ki ap antre. Dezyèmman, li itilize labou pou li kapab rafrechi kò l, rafrechi po l. Poukisa? Kochon li trè vilnerab, nenpòt parazit ekstèn enkoni ki antre nan kò l kapab koz li mouri. Sa se youn nan grenn rezon prensipal yo. E dezyèm rezon an, se ke kochon pa gen gland ki rele gland sudoripar la nan kò l, jan ke tout lòt bèt genyen l, jan ke nou menm nou genyen l. Gland sudoripar la, se yon gland ki pèmèt sekresyon suè la li fèt e ki pèmèt transpirasyon an fèt. Kochon pa transpire, kochon pa janm swe. Lè tanperati kò l moute, li oblije antre nan labou a pou li kapab desann tanperati kò a, paske pa gen okenn ògàn nan kò a ki kapab pèmèt li jere tanperati kò l. Se youn nan rezon ki fè kit li fè cho, kit li fè frèt, w ap toujou jwenn kochon ap benyen nan labou. E sa k fè tou, labou se pi bon zanmi kochon. Donk, nou pa ka inyore l. Antouka, swiv mwen,